pa ba w posiblite pou fè papye. E depi w wè w al kay yon moun li pa ba w chèz, e di w l di w li pa bezwen w. Li pa bezwen w. Paske gen moun konnen la, si yo te pou papye, yo pa t ap janm ilegal yon jou. Yo t ap toujou gen lajan nan men yo, gen bagay nan men yo. Men vi ke moun nan li menm li pa bezwen w, li imilye w, li pa bezwen w lakay li. Se ou menm k ap fòse l pa bezwen w vre. Dominiken pa bezwen w vre non, paske w twò pòv. Se pa rasis li rasis non. Ameriken rasis. Dominiken rasis, Ayisyen rasis tou. Ayisyen pi rasis. W ap sezi wè yon nèg ki nwè pi mal pase yon kawotchou. L ap di w li pa pale kreyòl, li pa konn sa k rele kreyòl la. E nan bagay pa konn sa k rele kreyòl la, anpil, anpil, anpil Ayisyen, yo depòte yo la. Yo depòte yo, voye yo nan peyi yo la. Anpil ki t ap di yo pa pale ayisyen. Yo depòte yo voye nan peyi yo. Lè w rive sou fwontyè ou wè moun nan di w konsa, m pa pale, I'm so broke, so broke pelo, nan peyi a m fè, a pa bon la, e la m pran la. E la m pran la. A di ou menm ki nan so bòt pelo, gon jou kanmenm y ap met men sou ou. Afè bagay rasis la fò n kite l. Fò n kite afè bagay rasis la. Bagay rasis la se yon pwoblèm. An so bòt pelo, ou pa ka pale. Avan lè w sot Ayiti ou pa ka pale, ou pa konn pale kreyòl. Ebyen nan bagay sa pitit mwen. Bagay la ap di. Bagay la ap di pou nou. Nou menm Ayisyen ki pran pòz nou pa pale kreyòl. N ap vini lòt Ayisyen parèy nou. Goumen mezanmi, goumen pou sa pa ta repete. Paske Ayisyen nou ye. Anpil Ayisyen nan Sendomeng lan, yo pa pale kreyòl. Yo di yo pa pale kreyòl. Men nasyon an pa gen anyen l fè nou non. Li pa gen anyen l fè nou. Se jis nou son Ayisyen, nou gon pwoblèm politik, nou pa ka viv antre nou, nou pa gen konsyans. Se sa k pèmèt nou nan nivo ke nou ye a. Men apre sa pa gen anyen ankò non. Paske nou blan, paske nou nwa, e n pa janm p ap ka nwa. Paske nwa gen anpil valè wi, nou k pa konn valè. Men nwa gen anpil, anpil, anpil valè. Nou menm nou pa ba l valè, dèske n nwa nou pa ba l valè. Mwen m fyè de tèt mwen, m fyè de tèt mwen, m s on Ayisyen. Ou menm si w pa fyè de ou, a e ou menm ki konn. Se pa paske peyi m ap kraze pou m pa fyè de peyi m. Se pa paske l ap kraze pou m pa fyè de li. M ap toujou fyè de peyi m. Paske nou konn se depi yon Ayisyen pa fyè de peyi l, li pa konn istwa l. E istwa l li pa konnen, li pa konn istwa l. Paske si w fyè de peyi w, fò w ta konn istwa w, ou pa konn istwa w. Yon Ayisyen ki di l pa pale kreyòl, li pa konn istwa l. E istwa l li pa konnen. Depi w nan pale zobòt, pelo, m pa pale kreyòl. La avan yo sot Ayiti, ou pa pale kreyòl la. Dominiken an bezwen pale kreyòl, e ou pa pale kreyòl. Ameriken an bezwen, ou pa wè chilyen yo prèske pran lang nou an nan men yo. Yo danse vodou, yo fè tout bagay, yo fè tout, an, ou gentan konn jòj. Ou kite yo pran nan men nou. Se te krim pou nou, e M ale, n a rewè ankò yon lòt okazyon. M di nou sa deja, degaje nou motize e monetize chanèl YouTube nou pou nou ka kanpe rèd pa moli.